moutre w kòman w ka fè yon do zye konsa. W ap fè yon baz sou do zye a avèk yon primer blanch, yon fason pou koulè yo ka parèt pi vif. Apre sa, w ap blend primer a. M sèvi avèk plizyè palèt pou look sa. Premye koulè la se yon koulè mov. Apre sa, m ap blend li avèk yon koulè oranj nan yon lòt palèt. Pran san nou pou nou blend koulè yo ansanm. Apre sa, m ap sèvi avèk koulè woz sa. Kounye a, m pral fè cut crease la, m ap sèvi avèk yon primer blanch, se tankou yon ti won nou fè sou do zye a, epi m blend li. Kounye a, nan kwen zye a, m ap mete koulè mov la. M ap retounen avèk koulè woz la, epi m ap blend yo ansanm. Sou lid do zye a, m ap mete de koulè glitter, sa nou rele ti klere a. Devan nèt, m ap mete youn ki pi blanch, epi egzakteman sou lid do zye a, m ap mete youn ki atire sou krèm. Epi apre sa, m trase eyeliner, epi mwen netwaye travay mwen avèk yon korektè ki koulè po m, paske fòk travay la bèl, byen fini. Anba zye a, m pase egzakteman koulè mov la. Vwala, medam, se konsa m reyalize do zye a. Èske nou renmen li? Èske n ap eseye l? Oubyen èske w se yon moun ki ta renmen aprann fè mekòp konsa sou vizaj ou?